Salut et bienvenue sur ma chaîne. Ok, jodi a la, nou vin avèk yon videyo ki vrèman enpòtan, enpòtan, e kote ke nou vin montre nou kòman nou kapab edite yon videyo, e vrèman sou lojisyèl sa ki vrèman pwofesyonèl, ki se Adobe Premiere Pro. E donk, nou p ap pèdi tan, n ap ouvri lojisyèl la. La, si n ap gade la, la nou wè ke mwen genyen plizyè, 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 plizyè Adobe la. Mwen gen CC 2020, 2019, 2018. Bon, pou plis fasilite, e nou pral ouvri CC 2019 la. Ebyen, mwen vin avèk lojisyèl sa ki se Adobe CC, CC, e, ki se Adobe Premiere Pro. E se fason gen anpil moun ki fè videyo sou telefòn yo. Ok, nou p ap pèdi tan, an nou pa fin esplike sa. E se konsa lojisyèl la ouvri. Ok, entèfas la ap ouvri konsa. Se pa egzanp, si ke nou ta vin twouve lojisyèl la, pou nou travay videyo nou, pou nou pa gen difikilte. Ok, guys, tout sa. Ebyen, lojisyèl la ap ouvri konsa, l ap travay pou l kapab ouvri. Ok, ebyen, e la, n ap jwenn entèfas la, e konsa, e se ke, e pwoblèm ki genyen la, donk, li pa pwoblèm non, se yon diferans ki genyen. E lojisyèl la pwograme an espanyòl, tout pwogram nan an espanyòl, mwen te download li. Ebyen, e nou pral chache yon fason kòman ke nou pral ansenye nou byen kòman nou pral kapab edite yon videyo trè vit sou Adobe Premiere Pro, men an final de baz n ap kòmanse, nou p ap ka ba ou tout jodi a paske nou p ap kapab fè videyo a twò long. Ok guys, la nou jwenn Nuevo Proyecto, la jwenn avan. Ok, m ap tou di l an kreyòl kòman la, an fransè kòman ke nou pral jwenn li, paske si pawòl la se an fransè li ye. La, n ap jwenn nouvo pwojè, n ap jwenn ouvri pwojè, n ap jwenn pwojè, desktop la, la, n ap jwenn tout sa. Ok, sa ke n ap fè ki plis enpòtan, se, e, sa ki plis enpòtan, se li menm ke n ap fè jodi a la, de baz ke, pou kapab travay videyo sou Adobe Premiere Pro, ebyen, n ap parèt egzakteman, n ap ouvri pwojè. Ebyen, n ap fè sa son fason kote ke tout moun kapab travay videyo yo trè fasil sou yon lojisyèl pwofesyonèl e li p ap ka gen pwoblèm, li ka bezwen mete bèl. Ebyen, swiv, rete avèk nou pou nou kapab pote plis videyo sou Adobe Premiere Pro. Donk, n ap travay de A a Z sou Adobe Premiere Pro pou nou kapab fè tout moun k ap swiv chanèl la fin pwofesyonèl avan ke nou fè lòt bagay chanèl la. Ok. La, si n ap gade la, nou wè nombre, la nou jwenn sin título. Ebyen, si se an kreyòl, l ap di san tit, ebyen, e nan sin título, ebyen, ki se san tit, la, li di nou konsa, ebyen, e pwojè a, se yon pwojè ki vyèj, la, nou pral ba l non, li pa gen tit, nou pral ba l tit, ebyen, si ke nou vle bay tit, n ap klike, n ap fè backspace, ebyen, n ap klike sou, n ap chwazi ba l nenpòt non, nou ka ba l P. Ok, bon, m ap ba l PP. Ok, m ba l pwojè a non 4P. Ok, lè m fin ba l pwojè a non 4P, la, tou sa, donk, gen anpil bagay sa ki pa enpòtan, ebyen, sa ki enpòtan, se, e sa ki plis enpòtan ke m ap montre nou jodi a la, se jis pou nou pa fè videyo a trè long. Mwen menm, m ap fè nou pwofesyonèl, sou lojisyèl sa, san ke nou pa pèdi tan, ebyen, san ke m pa pase pyès chemen kwochi, n ap vini tou lòt. Tout sa yo, yo gen enpòtans yo, men, nou pa twò bezwen yo, nou pa twò bezwen yo, yo gen enpòtans yo, men nou pa twò bezwen yo. Ebyen, n ap desann anba a, n ap ale nan aksepte, nou fè aksepte l, ebyen, nou fè si, ebyen, kounye a la, lojisyèl la pral ouvri, l ap travay pou l kapab ouvri, paske, lojisyèl sa, se yon lojisyèl ki yon ti jan lou, e li toujou pran tan, ebyen, sa pral depann de ki machin, èske machin ou a gen Windows ki update, ki ajou, ok, ebyen, e la, entèfas la ouvri konsa, ebyen, n ap gade la, entèfas la ouvri, e la, entèfas la ouvri konsa, la, li ba nou tout, byen ke si ke nou apèn tonbe sou yon lojisyèl konsa, n ap vrèman etranj, men si ke ou abitye avèk lojisyèl sa, donk sa p ap etranj pou ou. Ebyen, la nou jwenn achiv, nou jwenn edisyon, nou jwenn klip, nou jwenn sequencia, la nou jwenn marcadores, la nou jwenn gráficos, la nou jwenn tout, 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 tout sa ki egziste andedan lojisyèl, andedan Adobe Premiere Pro a. Ok, la m ap fè nou konprann, m ap montre nou jodi an, premye baz la, premye kòmansman an, ebyen, m ap pral sòti yon lòt videyo, n ap kapab gade nimewo 1 an, n ap kapab gade nimewo 2 a, ensi de swit, pou nou kapab fò nèt sou lojisyèl sa, ok. La se achiv, byen, moun ki pale espanyòl yo menm, yo p ap gen pwoblèm, men moun ki pa pale espanyòl yo, ap gen yon ti pwoblèm tou piti, men kidonk, mwen konnen Ayisyen, nou vrèman smart, entelijan, e nou p ap gen pwoblèm. E la, n ap gentan wè se achiv, edisyon, klip, n ap gentan wè tout bagay. Ebyen, n ap ale nan archivo, oubyen achiv, si sa fransè lojisyèl ou an ye, n ap klike sou achiv. Yon fwa ke nou klike sou achiv, la nou prale nan nuevo, ki se nouvo an fransè, ebyen, m panse tout bagay ok. La, n ap swiv, n ap glise, ekise a, n ap klike nan nuevo, n ap tou glise, n ap tou glise ekise a pou n al nan e título, la, n ap ale título e recalentado, ebyen, n ap klike sou li. Eskize mwen, ebyen, n ap fè aksepte la, tou sa, m pral ba nou plis esplikasyon, m pral ba nou plis esplikasyon, tout sa, m pral ba nou plis esplikasyon de yo, men kidonk, se nan yon lòt videyo, m ap montre nou premye de baz la, si ke nou rankontre Adobe, si ke nou poko konprann jan ke pou nou travay sou li, pou nou kapab gentan ka travay yon ti videyo, kapab fè yon ti intro, oubyen nou kapab kòmanse fè yon jenerik sou li toujou. E m pral esplike nou tout sa ki yon jenerik. N ap fè aksepte. Yon fwa ke nou fè aksepte, la se premye baz, premyè baz la, e sa ke m te plis, e sa ki plis enpòtan pou mwen menm, premye baz pou Adobe, se jenerik la pou aprann fè avan nan Adobe Premiere Pro. E sa k fè ke m pa rantre videyo sou Adobe Premiere Pro. Donk, se premyè baz la ki enpòtan, sa se jenerik la, oubyen gen moun ki konn di intro. Ebyen, ok, nou ka fè yon intro, byen, si ke nou kòmanse ka fè yon intro, nou ka fè yon jenerik, se li menm ki plis enpòtan nan Adobe Premiere Pro. Gen moun ki ka rantre videyo, men pa konn ki kote ale pou yo kapab fè yon jenerik, kòman yo kapab kòmanse. Byen, pou mwen menm, fè jenerik sou Adobe Premiere Pro, se li menm. La, si ke nou di welcome, ebyen, nou ka di tou sa. Ebyen, e lè ke nou fin ekri premye tèks lan, ebyen, premye kòmanse intro a, ebyen, nou kapab ale la, nou seleksyone, nou klike la, nou seleksyone, ebyen, e welcome sa a, e li gentan tou ap prepare l pou nou kapab ajoute l nan eta de vizyonman. La, n ap drage l, n ap monte l, n ap lage l la. E yon fwa ke nou lage l nan eta de vizyonman anlè, ebyen, nou pral jwenn welcome nan parèt tou sa. Ebyen, e lojisyèl la yon ti jan lan, byen, ok, alèz. La, n ap drage l ankò, la, n ap drage l, n ap drage l, n ap drage l, n ap vin lage l la, tou dwat. Se jis ke pou nou pa pran plis tan, n ap drage l. Yon fwa ke nou drage l, nou vin lage l nan eta de vizyonman. Ebyen, n ap drage l ankò, byen, e al final, sanble ke lojisyèl la, yon ti jan, vrèman, vrèman lan, byen. Ok, n ap pasyante. Ok, alèz. E li rive. Ebyen, li gentan sou, li gentan nan eta de vizyonman. Pa egzanp, si ke nou bezwen play l, oubyen si nou ta fè yon intro, oubyen, ok, si ke nou, lè n bat fa, nou play l, la. La, se konsa ke, ok, li fin pase. Si ke nou bezwen ajoute yon lòt, e pou nou kapab konprann sa ki fèt la, e si ke nou bezwen fè yon lòt, pou nou kapab konprann sa ki fèt la, n ap tounen, n ap al nan archivo, ankò. Ebyen, n ap desann nan Nuevo, n ap ale tou dwat nan Nuevo, ebyen, nou desann, título y recalentado, ebyen, nou pral fè yon lòt, nou va aksepte touswit pou nou kapab fè yon, pou nou mete yon lòt tèks. Ebyen, n ap ale nan menm, nan tèks, n ap klike nan tèks, ebyen, n ap ale nan eta, ebyen, e n ap fè Papito, ok, Papito. M ap mete Papito Movie, Papito Movie, e Movie Show. Ok, Papito Movie Show. Byen. E la, n ap ale nan flèch sa ankò, n ap klike pou nou kapab remove tèks la. Ebyen, tou sa, ebyen, lè n fin ankò, n ap ale nan seksyon la, ebyen, n ap drage l, nou mete l nan premye eta l te ye a, ebyen, n ap desann li, n ap al mete l la nan eta de vizyonaj la, ebyen, n ap play li, nou ka di la, si ke nou play li, e si ke nou play li, si ke nou play sa, ebyen, nou play li, ebyen, n ap al fè l yon fason, la, si ke nou play li, l ap travay, l ap mache, n ap swiv. Welcome Papito. Ok. La, welcome, wè la, nou ka di welcome Papito. Ebyen, se premye de baz, si ke nou ta bezwen Si ke nou ta bezwen ba l tèks la koulè, tou sa, agrandi tèks la. Kòm di la, si ke nou ta bezwen agrandi tèks la, n ap desann anba a, n ap jwenn tout stil, n ap jwenn tout stil, tout stil, nou kapab agrandi l, n ap jwenn tout stil. E si ke nou ta bezwen ba l tèks la koulè tou, n ap prale nan flèch la, ebyen n ap fè, n ap seleksyone l, ebyen, e la, nan pati sa a la, nan pati sa la, yo endike, yo ba nou tout esplikasyon, tout sa ke nou kapab fè. E Adobe Premiere Pro, yn fwa ke nou ouvri l, ebyen nou kòmanse kapab fè yon jenerik, n ap kapab fè tou sa, n ap kapab chanje tèks, n ap kapab fè tou sa, e paske jodi a la, se premye baz ke m montre nou kòman ke nou kapab fè yon intro oubyen yon jenerik sou Adobe Premiere Pro. Nou mèt abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn yon dezyèm videyo kòman nou kapab fè yon, kòman nou kapab ajoute videyo sou Adobe Premiere.